Bonjou, bonswa tout abòne mwen yo. Donk, jodi an nou pral itilize mòd de fusion nan Adobe Photoshop. N ap kontinye avèk fòmasyon an. Donk, n ap ouvri Photoshop, epi nou pral nan fichye, ouvrir, pou nou al ouvri yon imaj. Mwen menm chwazi imaj sa a. Ok. Dè ke m fin chwazi imaj mwen an, m ap duplike aryè plan m nan, nou wè. M pran, m drage l vini la nan plis. Oubyen m fè kontwòl J sou li. Ok, epi m seleksyone aryè plan kopi m nan. Epi m ale nan outi rektang, ok. M seleksyone rektang. Epi m vini la, m trase yon rektang sou imaj mwen an. Ok. M siyasire sou tout imaj lan nèt. Sa se yon rektang. Ok. Yon fwa ke m fin trase l, m ap ba l koulè ke m vle. Donk la, m ap ba l koulè sa. Epi m di ok. Epi m prale nan mòd de fusion yo la. Epi m ap ba l yon mòd de fusion. Nou wè, men mòd de fusion yo. Wè, men tout mòd de fusion yo. Ok. Donk, m chwazi Ok, m chwazi sa, epi m vin nan opasite a. Si ou wè li twòp, ou ka vin desann opasite a la. Epi m desann opasite a. Epi m pral trase yon lòt rektang ankò, yon lòt rektang ankò. Wè li? Vin nan ekstremite a, m trase yon lòt rektang. Ok. Trase yon lòt rektang. Epi la, m pral ba l koulè, m ap ba l koulè jòn. Epi, m agrandi sou imaj la. E m vini nan mòd de fusion yo, m mete densite koulè plis. Oh. Epi, kisa m fè ankò? M ale m trase yon rektang ankò. Ok. M trase yon lòt rektang. Ok, nou wè. M vini, m monte li nèt sou imaj la. Ok, epi m ale nan mòd de fusion. Ok, m ba l yon mòd de fusion ki apwopriye. Ok, ok, m ba l sa, epi m ka chanje koulè la. Ok, m deside chanje koulè la, epi m di ok. Epi m vini m desann nan opasite a. Ok, m desann nan opasite a. Ok, epi m trase yon dènye rektang. Trase yon dènye rektang, ok. Ok, epi m ba l koulè jòn ankò, epi la m vini m di obscurir. Ok. Donk fwa si, ok, e m di obscurir. Ok. Oh, trè bèl, trè jenyal. Epi mwen ka ekri yon tèks, m kreye yon nouvo kalk, epi m vin nan outi tèks. Ok. Epi m vini la, m klike nenpòt kote sou imaj lan pou m ka ekri tèks mwen an. Yon fwa ke m fin mete l konsa, m pral ekri tèks mwen an. Ok. Ok, m ekri Haitian e m fè kontwòl A pou m seleksyone tout tèks mwen an. Epi m pral ba l yon stil ekriti Times New Roman. Epi m ap monte li 72, m mete li a 120. Ok. Twò piti toujou, m mete li a 300. Twò piti toujou, m mete li a 450. Ok, ok, epi kounya m pase sa la. Ok. Ok, pase li la. Ok. Pase li la. Epi, m ap ba l yon ti gwosè toujou. M ap mete l a 500 pito. Enter. Ok. Mete l a 500 pito. Ok. Se trè byen sa. Ok. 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 M ap pase an aryè de sa yo. Ok, m ap pase la ankò. Ok, pase la. Ok, pou m ba l yon ti bote, m ka pase an aryè sa la. Ok, m retire l avan rektang 4 lan, m mete l jis avan aryè plan kopi an, donk pou mòd de fizyon yo ka monte sou li. Ok, epi outi tèks toujou. Ok, Haitian. Haitian div. Ok, seleksyone, epi, ok. Donk, m seleksyone tèks mwen an, epi tou, m fè yon seleksyone tèks mwen an. Epi, m di m ap deplase tèks mwen an la. Ok, fwa sa m pase div la anlè lòt rektang yo. Donk, li pa bezwen mòd de fizyon. Ok. Yes. M plase li la. Ok. Ok. Oh la la. Ok. Donk, se konsa ou itilize mòd de fizyon yo nan Adobe Photoshop e outi tèks. Donk, pou nou anrejistre imaj lan, n ale nan fichye, nou di anrejistre, e nou di anrejistre an kopi. Nou vin la, nou pran PNG oubyen JPEG. Ok, epi mwen m ap mete sou desktop, epi m ka chanje non an la. Donk, m ba nan chanje non, m di save, epi m di ok. La, imaj la ap anrejistre, li prèske, ok, imaj la gentan anrejistre, epi m pral gade imaj mwen an. Men imaj mwen an, wè. Se trè byen. Ok. Donk, si ou te renmen videyo a, pa bliye pataje videyo a. Donk, like li, kòmante, Epi envite fanmi w, zanmi w vin abòne avèk chanèl YouTube Joshua Official. Donk mèsi deja pou patisipasyon nou sou chanèl. Merci beaucoup, à la prochaine pou yon lòt videyo.